ou wè inyorans, se de bagay ki pa bon. Pa egzanp, misye di ke n te panse ke lè Djakout te gen epòk La Familia, ke moun ta pral vide Cash App sou mwen, eksetera. Alòske, pa gen pyès zafè Cash App nan bagay la. Donk, misye wrong nan sans sa. Sa vle di misye gon enfòmasyon ke l pa t genyen. Si misye te konnen, misye t ap konnen ke Djakout se kado ke Djakout t ap fè kado olye ke se moun ke l te mande pou l te bay Cash App. Pa t gen pyès enfòmasyon Cash App ki te ajoute nan live la. Sa vle di moun pa t ap voye kòb pou Djakout, Djakout pa t ap jwe live, se pa t yon bal ke l te ye. Donk, misye definitivman pa t konnen. Ou konprann? Efektivman, se petèt tafya k t ap pale. Ou konprann? Donk, li pa t konnen. Donk, m padone l pou inyorans sa. Men an menm tan tou, kòmsi misye ka voye fantom monte, jan m di w la, chak fwa l site non Carel, li site non Guy Wewe, Guy Wewe, papa, eksetera. L ap chèche zanmi Guy Wewe, eksetera. Ou t ap serye si jisteman w te di, ok, pa gen pwoblèm, mwen pa nan yon gwoup ankò, mwen pral vann non m. Ou konprann? Epi ou fè sa w gen pou fè. Li panse Pouchon te gen bèl fanatik lontan yo bòs yo ki tap voye kòb anlè lal dè cash app. Yo konn voye kòb, yo konn voye kòb nan bipè. Te. M pa konn si se fimen l te fimen, si se bwè l te bwè, oubyen ki sibstans ke l pran, but li te wrong. Men an menm tan tou jan m ap di w la, se ke m ap bay Damako yon ti defi. M ap fè menm sa m fè avèk Djakout la. Epi li menm lè l pwograme live pa l la, epi n ap gade kisa k pral pase. Men se trip n ap trip, ok? Se pa anyen. Ankò yon fwa, Damako ap soti mizik li, l ap vin nan emisyon m, n ap fè entèvyou san pwoblèm. M pa moun k ap takle moun nan emisyon, tout emisyon m se all love, it is what it is. So, se sa. Kounye a, l ale. Konbyen moun kap gad Carel gon nèg ki dim e 32 32 moun kap gad Carel pandan Guy Wewe sou 17 mil Fantom nan 25 e Abdias nan Instagram ni nan Lux TV kòman yo relel li nan 9 entèl nan 12 e kiyès sa nan 24. Bon menm mwen map fon pandan m kouche devan tele a map bwè kleren an mwen m te nan 2000. Kounye a m ta renmen konn kòman Carel ap fè dòmi aswè a. Si l pap dòmi a kè sote. M ta renmen konn si Carel pap dòmi a kè sote aswè a. Non, pay pa fè moun sa non. Marigwana, mwen m pa fimen marigwana, men moun ki fimen marigwana trè souvan se de moun ki toujou zen, poze, etc. Wi. Ou konprann? Non, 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 non. Ou konprann? Donk, on defi pou Damako, w ap itilize menm platfòm Fantom nan, w ap live, ok, mwen menm, m ap fè on live avèk mizisyen pa m. M ap trip, se pa vre, ok? M p ap bay pyès moun defi. So, yeah! Donk, li fasil pou moun fè on live pou vin pale de on moun, etc. Men mwen menm, ou wè m reponn la, se paske m anvi trip. Se just trip m ap trip. Se pa anyen, se pa pyès animozite ki genyen, se pa anyen, se pa lòt bagay. So, Damako pa t konn sa k t ap fèt la, li pa t okouran de li. Dayè, jan w wè l pale de li, sa vle di l pa konnen l. Donk, m pa gen anyen pou m di de li, ou konprann? Donk, se sa ke l ye, men sèl bagay, m anvi misye retire BC a nan non l, paske w pa nan BC ankò. Imajine w Masterson, Masterson mete BC nan non l, Masterson BC. Kibò? Kilè? Kibò? Hein? Kibò? BC ki kote? Si y ap fè on reyinyon Barikad, y ap rele w. Men pou dat Barikad ap plede jwe la, ba yo ba w ladan li. Eben, m ka, eben, kòm ou pa nan Barikad, m ka mete Carel Pèd BC tou? Djaby Rock-Fam tou wi. Djaby sa fè pam. M ap salye Djaby. Menm bagay la tou wi. Ou pa nan Rock-Fam, sa Rock-Fam fè, sa Rock-Fam fè nan non w? Hein? C'est du passé. Donk ou wè Richard Cavé k ap rele tèt li Richard Caribi toujou. Ou fè kay, se Richard Kay ke w ye. Michael Guirand, ou Michael Guirand, ou Michael Guirand. Ou ka toujou lè w ap prezante tèt ou, ou mansyone kote nan yon djaz. Men non pa ka, pa ka, pa ka. Carel panse entèlijan, li entèlijan, e sòt li sòt. Li panse menm moun ki te dèyè Djakout lontan yo, yo menm ki la. Li fin di Fantom wi, l ap avè l nan live. Men misye yon nèg ki ipokrit tou. Li fin di misye wi, l ap avè l nan live. Aprè yon 2 jou m wè Djakout number one ap live sou show Carel la nan Instagram, nan Facebook, nan Twitter.